okenn moun. Sa k pase, bebe? Sa k pase, cheri? Kòman nou mouri a, bebe? Sa k pase? Èske w raple w kòb nou t ap sanble pou nou te fè antrepriz la? Wi. Sa l genyen, cheri? Yo menm, depi avan yè bagay yo pa bon nan menm menm, sa m ta fè la? Genlè pa gen lari non menm. Kèt! M poko wè sa m pral fè la non. Kisa? E kounye a kisa n pral fè cheri? Ooh cheri. Ebyen baby fòk pa pèdi tan ann tou ale nan kamera. Ann tou ale nan verifye cheri ann ale bebe fòk prese. Oh sa m tande la Pa gen kòb pèdi epi moun la banm mache prese pou m fè travay la bon lè m fini a ki moun ap peye m ah kite travay sa monchè. Mario, ou gen esplikasyon pou banm pou valiz la men? Ah bòs la, m pa kache di bòs la, se pandan m t anba ti biwo sa la m ap pran ti van, gade m gade m pòtalon an ouvri m wè nèg la ap sòti, pandan m wè nèg la ap sòti la, m wè nèg la ap bese pou bagay atè a distans m kouri dèyè l, lè m rive devan l la m wè misye pèdi, m pa konn kote misye fè m pa konnen bòs la. Ou pa t gen dwa deyò, se anndan pou w te ye. Bon, de tout fason, kisa w wè m ta sipoze fè la menm? Ah bòs la, yon sèl bagay m te ka fè w fè la, paske m gon fanm la, manzè hot bòs la. Ou di manzè men. Manzè a gason mwen afè pou vin afè mwen. Non, pou alezi enpe. Manzè hot. Li di nenpòt misyon, nenpòt misyon ou bezwen la, manzè ka jere sa pou ou nan de ti chèz. Sa m ap fè a, m ap ba w nimewo a, epi w a rele manzè pou kontakte a manzè pou sa w ka fè bòs la. Ebyen de tout fason, ban m nimewo a pou m wè sa m ap fè. Mete nimewo a. W a rele manzè, epi w a pale a manzè pou bay valiz la. Sèl manzè ka jere sa. Ou di manzè ka jere sa? A manzè hot bòs la. De tout fason, ou konnen afè lajan m pa negosye. Pa gen pwoblèm bòs la. Ou konnen bòs la gen bagay m ap fè anlè la, n ap wè. E pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm bòs la. Sa k ap fèt? Bonswa. Non pa m se Daniel. Sophonie. Mòldòk ban m nimewo telefòn ou. M panse depi l ba w nimewo a pou l rele m, sèke m ap kapab. Men ki misyon l ye? Yo, ou gen dwa pa konnen m. Epi w di s on fi èske m ap kapab? Kounya menn, ou kwè se fi k ap jere bagay yo? Ou pa nan lari a menn. W ap vini? Pa mache konsa non. Èske w santi w serye? Enben oke, paske mwen menm tan m pa pèdi. Ou konprann sa m di w la? Enben oke. Yo men, sa k pase? Èske se lanmou li fè m? E ban m di. Ou te ban m nimewo pou m te ka kontakte w pou yon misyon. M pa konn si w kapab fè misyon sa. Ou pa di m ki misyon l ye, pa gen misyon m pa fè non menn. Yo, ou pa konn kiyès m ye? Kiyès ou ye? Ou genlè pa tande yo pale de m. M ta anvi pale de ou. Pale de sa. Yo, se avè m ou gen misyon non menn. Se yon misyon m ba w ap rakonte se sou mwen rale zam. Yo, m bezwen montre w kiyès m ye. Men, kòm nou nan lari nou p ap ka fin pale, de tout fason n ap rete an kontak pou nou ka fin fè sa n ap fè. Ebyen, tout bagay nan men w. Pa rele m. M swete sa. Dakò. Kèt mesye, fanm nan sanble gen kran wi. Gade fanm nan m ap fon ti pale avè l la, li rale zam sou mwen kòmsi se avè m li nan kout la. Sanble m p ap pèdi valiz mwen vre non Bondye. Fò m al esplike madanm mwen kòman sa ye. Manzè di l ap vini ansanm ak 3 lòt fanm. Ya, konprann sa vle di menn, ou mache ak kòb wi. Yo, pòch mwen chaje la, bro. Pòch mwen chaje, papa. Mwen la menm. Bagay yo rèd. Kat pòch. Manzè di l ap vini avèk yon fanm. Yon fanm. gwo fanm ou di. Ooh, nèboule m! M pa bezwen sèks non la mwen. Non, talè, talè, talè. Manzè di l ap vin avèk gwo fanm nan, e pou mwen. Kon pou ou, e mwen, e mwen. Non, men ok, men sa n ap fè. N ap fin frape. Nou gen lajan. M ap frape oubyen w ap frape? M ap frape avan, papa. Non, monchè. Ok, ok, ok. Ah, monchè. Depi talè a m chita la, senti m fè m mal. M fon ti leve m siye bagay yo. E m te mete twal sa la. Rad sa yo la, chak lè yo vin pran pri, pa janm vin achte. E li, e sa nèg yo pa t ka konprann nan, yon ti biznis byen klasik konsa, anpil moun konnen. Si Jay avèk JP te pran kòb yo a, yo te fè l menm jan avè m mesye. Ta fè anpil bagay wi men. Antouka, m pa janm wè yo, se. Ouf! Se rad sa yo pa mal non. Ay, m fon ti chita tande. Ay, kèk grenn moun pa janm vin achte, pa vin peye. Medam yo la fò m peye medam yo. A gade pwoblèm. Ouf! Fon ti kage tande. Gade m wè si m ka fon ti kabicha. Ay, kò m fè m mal. Manzè te dwe gentan rive deja wi menn. Antouka, n ap tann, n ap fè kèk minit tann si n pa ka pran monchè nou gen kòb. E kòb pou n te gen deja nou gen. N ap al pran plezi anba a monchè. Manzè, wè, manzè tèlman renmen kòb. Depi n te gentan di lajan, manzè t ap gentan rive menn. Ebyen se sa k fè m di w sa. Ou konnen gen pwoblèm gaz tou menn. Manzè gen dwa pa ka vini oubyen. Menm ka gon pwoblèm monchè, ebyen se sa k fè m di w konsa si manzè pa vini n ap tou ale anba a. Men sa n ap fè, men sa n ap fè. Si manzè pa vini, nou prale nan pisin ki anba. Gon seri de bèl grenn fanm ki fèk vini baz. Sa w di m la? Oh zanmi m! Lè w di lè m pa twò la lè w te di w t al la. Oh frè, yo! Pa t ale non menn. Yo bon fanm zanmi m. Frè! Pwoblèm. Yo m renmen an. Frè, yo byen pase. Men sa n ap fè. E, monchè nou p ap pèdi tan. Dayè, bòs pa konn vin kanpe tann moun. Nou gentan wè n pa wè manzè? Nou pral nan pisin nan. N ap tou achte pisin nan. Lè m di w achte, yon son fason pale. Non, m konprann monchè. Ya, sa vle di, nou menm sèlman nou menm sèlman. Avèk fanm nou gen. Kwa lovan gason. Jaden Deden. Talè, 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 gon bagay. Mwen m anvi konnen èske vanpi li menm, èske l santi l ap viv la? Vanpi ki bagay vanpi? Yow! E nou k ap viv wi zanmi m. Yo di nèg la ann pran plezi a kòb la li di konsa wi. Biznis, biznis. Kite l mwen, kite l fè biznis la, monchè biznis la. Yo frè, wè la, n ap viv. Depi lè m konnen m fèt menn, premye fwa m ap viv zanmi m. Kèt mesye! Sa k ap pase konsa menm? Depi avan yè m bay mesye dam yo jwe yon misyon, yo pa di m sa k pase. M pa tande yo menm menm. Dona avèk Ada, m ba yo jwe yon misyon mwen la, m pa wè yo.